Wi, mwen di ke ou menm ansanm avèk Guerrier Henry ta swiv avèk anpil atansyon entèvansyon CSPN, manm CSPN nan, sitou premye minis lan ki ap prezide CSPN nan, ensi ke DG AI an ki se Léon Charles sitou ki pale de nan mèsenè sa yo selon yo menm ki ta tonbe nan boukante kout zam avèk lapolis nan kad operasyon e genyen ki ta jwenn arestasyon yo e polisye ki te an otaj nan men mesye sa yo ke lapolis jodi a la ki gen kontwòl polisye sa yo. Wi, efektivman, nou tande DG PNH la, mesye Léon Charles, ki konfime gen 4 nan asayan yo ki tonbe mòtèlman, ki lapolis stope yo nan langaj pa yo. E gen 2, piske foto yo ap sikile sou rezo sosyo, epi 2 nèg nou wè yo k ap sikile sou rezo sosyo, vrèman nou wè pa sanble ak Ayisyen. M pa konn si w wè foto yo tou, Blaise. M konn si entènèt mwen ti jan lan, men ou poko vin jwenn mwen non. Bon, fò jere sa wi. Ou konn konpayi yo. Ou konn konpayi yo. Ann avanse wi. Wi, moun m ap gade yo kòmsi yo pa gen kenn posti ayisyen. Ann swete sa fè, se ta fè yon total 6 moun, piske gen 4 ki yo stope, gen 2 ki sou kontwòl lapolis, e yo di y ap skrinen yo la pou konnen kisa, kiyès, sètènman. E nasyon an bezwen konnen. Paske fwa sa a, si lapolis fè bèl travay sa a, si se ta vre, lapolis fè bèl travay sa a, fwa sa a fò nasyon an konnen ki bò k touye lanperè. Gen anpil bagay ki fèt anndan peyi a, nasyon an pa janm konnen kiyès ki touye lanperè. Nasyon an pa janm konnen ki mò ki touye lanperè. Men n ta renmen gen non yo tou, paske gen de non k ap sikile, k ap vin jwenn nou. Ann swete non yo, yo pral deja pataje non yo avèk nou, epi yo pral eseye verifye, piske gon non ki vin jwenn nou, lè w verifye, ou wè li sanble, m pa vle bay non an, men m ka mete oditè Mega o pafen, gon non ki vin jwenn mwen menm, lè w verifye non an, ou wè li sanble avèk youn, si non sa egziste, li te pami 7 mèsenè yo ki te rantre anndan peyi a. M kwè se an fevriye oubyen an mas. Wi, m pa sonje non nan ki, men m kwè, men se te sou primati. Nou pral gentan jwenn li la wi. Gon oditè k pral ekri w la, l ap di nan ki lè mèsenè yo te rantre anndan peyi a, monchè. Wi, n ap jwenn detay sa. Men Ismaël, sa ki ankò ki, m panse ki atire atansyon oditwa w lan, men ou menm tou, se ke nan entèvansyon PM nan ensi ke DG a, li montre ke mesye, mèsenè sa yo ankò, yo la. Si yo la, se kòm ta di, yo pa twò lwen perimèt krim nan. Non, tande, si fwontyè bloke, ayewopò fèmen, m pa wè kouman yo pral kite. Donk, e jan otorite yo pale, yo gen kontwòl sitiyasyon an. Egzakteman, paske deja di sa, lapolis ensi ke lame deja la, mobilize la. Wi, bon, m swete sa. E sa k fè tou, yo dekrete eta de syèj. M pa konn si w ka fè yon ti rapèl pou mwen nan sa minis kilti a, Pradel Henriquez, li menm li di sou kesyon eta de syèj la, pou medya yo sitou. Wi, li vle di, alò, youn pwen sa li, m kenbe li, li di se pa kòmsi se yon kontwòl oubyen se yon, m ta di la, yon mizo pral mete nan bouch travay jounalis la, se pa sa l vle di pa la. Men li vle montre ke kòmsi se kòm ta di si otorite yo gen yon estrateji de travay oubyen yon estrateji de entèvansyon, oubyen yon plan dentèvansyon, e si gen de enfòmasyon ki deja sikile oubyen ki deja rann piblik oubyen ki sikile atravè medya yo, li pral rann ke, enben, konsène yo ki yo menm ke lapolis oubyen leta ap aji kont yo a ka gentan enfòme, lè sa yo ka gentan deplase oubyen gentan retire kò yo. Se sa l ta vle eksplike nan sa l vle di a. Ou konprann sa m di w la? Ah, ok. Sa l ta vle di. Men se pa, men sof ke li mande ankò, ankò li mande nan respè deontoloji metye a. Alò, se sa ankò l mete kòm presizyon. Wi, nan tout peyi se konsa l fèt. E jiskaprezan, mwen menm, m ap onèt avè w, mwen felisite jesyon kadav la k fèt jiskaprezan. Ah, bon, mwen gon tip foto k ap sikile la. E, bon, mwen m pa vle antre ladan l, paske w konnen nou menm nan Radyo Mega. Lè w gade, lè w gade kou a, lè w gade Ismaël, Valestin, wi, gon yon konfrè de la presse ki di la se 19 fevriye 2019, mèsenè yo n ap pale a la. Sou primati se an. Wi, 19 fevriye 2019. Bon, men se sa konfrè a voye ba nou la. Wi, wi. M t ap di gon foto mwen menm mwen wè, e blè, lè w gade foto a byen, e san dout se foto a. Men, mwen, ban m felisite Majorie Michel, ki se yon manm sektè demokratik la, ki li wè foto a, epi li fè yon kòmantè, li di sispann pataje foto a, e m panse se enpòtan, sispann pataje l, se. Lè w di sanble avèk foto a, m wè yon foto, m pa konnen si li tout moun wè, kote yon imaj yon moun ki mandaye, se sa w ta vle pale de li, se li menm? Ki gen kisa? Yon imaj yon moun, alò foto yon moun ki kouche kote imaj la, li bandaye nèt, e kòmsi w pa wè imaj moun nan vrèman. Je l, je, li gon mayo blan sou li? Wi. Wi, se efektivman, lè w gade l, gade kou a byen, san dout se, m pa kwè non, se sa, se kadav Jovenel Moïse. Bon, ok. E lè w gade l byen, e gade tèt la byen, paske li resevwa katouch nan je, sa vle di misye ale je. Misye asasinen je pete, sa vle di èske l te konn wè, li tire l nan zòrèy tou, selon jij depè ki t al fè konsta, jij Carl Henry Destin, li resevwa katouch nan zòrèy, nan je, se yon siy, sa vle di fò l aprann tande, en, sètènman se konsa, fò w gen tande, fò w tande, en, lè w wè tou fò w sispann pale, lè w wè, sètènman si yo pete je a, lè w wè fò w sispann pale, sa se mwen k ap eseye dekòtike l wi, e pa sa jij la di non, ou konnen, se nèg andeyò mwen ye tou. N ap eseye gade sa bagay yo ye. Donk sa, antouka, ann swete lapolis la li menm li pwogrese nan rechèch li yo. Sètènman, pandan lannwit la, nou pral gen de lòt non pou n leve avèk de lòt non yo arete nan sa. Se vre, yon moun ka, ou ka gen tout opinyon pa w. Se yon dwa pou gen opinyon pa ou, men li rete se yon asasina yon prezidan de la Repiblik. Se pa san rezon. Odela de tout diferans, gade byen wi, gade byen, depi 7 fevriye, yo di manda Jovenel Moïse fini. Èske w la? Depi 7 fevriye 2021, yo di manda l fini. Donk, gen dwa wè w tou sou jij lan, kòmkwa ta genyen sitiyasyon ki ta rive l. Non, sa vle di yo atake jij la? Wi, bon, wè, men sa menm byen di. Non, jij Carl Henry anfòm, mwen konfime l avè l, li anfòm, mwen pale avèk li. Ok? Voilà. Radio Mega gen kontwòl Repiblik la. Jij Carl Henry anfòm, e nou pale avèk li. Dayè, se li menm ki bay, wè, li pale avèk Radio Métronome. Hein, li pale avèk Radio Métronome, e 12 pwojektil la, lè l ap kite espas la, malgre te gen anpil jounalis la, li pa pale avèk yo, men li pale avèk Radio Métronome. Wè, nou releye tweet Radio Métronome nan, ki konfime gen 12 pwojektil prezidan resevwa nan zòrèy, nan je, e se, yo mansyone se jij Carl Henry Destin, jèn gason ki se jij sipleyan komin Petyonvil. Ok, jij sipleyan komin Petyonvil, se li menm ki konfime li. Donk, jij la, li menm, li anfòm, te eseye rele l tou. E li petèt te nan tèt a tèt avèk komisè gouvènman an, e mèt Belford Claude. Claude, Belford Claude. Epi, jij la anfòm. Jij la anfòm. Men, sa nou gen la, se yon batay nou gen deklare la. Batay antre kiyès, Ismaël? Batay pou kisa tou? Kiyès ki demare batay sa? Kòmandan DPM nan. Ki PM w ap pale? Arete soti pou li a. An, Ariel Henry? Yo di m li pale sou radyo Zenith. M tèlman fatige, frè m, m p ap ba w manti talè a la, m pa tande anyen. M wè anpil tèks k ap di sou, k ap vin jwenn mwen sou plizyè gwoup ke m ye. Ou gen done sou sa, li pale, kisa l di, se konfime l pale, kisa l di menm? M poko tande. Se yon entèvansyon ki dire 15 minit li fè. M poko tande li. Men an sibstans, an sibstans de sa w genyen, de sa k vin jwenn, de sa w tande deja de entèvyou. An sibstans, li ta va di li pa dakò avèk sètèn desizyon ke PM Claude ap pran la. Men ekoute, misye nome, li poko enstale Blaise Peterson. Paske Claude, li te felisite nominasyon an. Li te felisite nominasyon, n ap pale de Ariel Henry. Men Ariel Henry pa genyen kòm gouvènman. Dayè depi maten. E se de bòn gè sa k ap fèt la. Gen de moun ki gen dwa ap di, bon, yo wè Claude ap presipite, l ap mache, men, tande, se yon peyi. Se vre, prezidan peyi a mouri, men se kòmsi tout moun dwe kwaze men pa gen anyen ki di. Bon, si pa t gen anyen ki di, n t ap kritike. Ta pral gen kritik, men fò gon pawòl ki di. E moun ki dwe di pawòl la, se moun ki gon, nou rele yo defakto, men yo la, yo egziste, gon moun ki t ale nan eleksyon, ki nonmen moun sa yo. Ebyen, se yo ki pran, se yo k ap pale, wi, se yo ki dwe pale pou peyi a, wi. E se pawòl yo jiskaprezan pou n fè konfyans, wi. Talè, pawòl ofisyèl nou sot bay la, se pa premye minis la, e pa Claude Joseph, se pa DG PNH la, se yo ki te nome pa yon arete prezidansyèl, ki prete sèman, ki fè diskou, ki di men plan yo genyen. Bon, petèt sou plan an yo te genyen pou rezoud yon ansanm de pwoblèm, nou gen dwa pa satisfè. Men se yo k la. Èske w dakò avè m? Se yo k la jiskaprezan. Donk, Ariel Henry, m panse sa k ap fèt la, li dwe fèt a tèt repoze. E mwen swiv de entèvansyon Premye Minis Claude Joseph, mwen kwè k deja prezide yon konsèy dè minis, e arete k soti a nou wè li siyen Palè Nasyonal. Donk m panse sa k la a, tout fòs viv anndan sosyete a dwe mete tèt avèk sa moun ki la yo pou yo konnen, pou yo defini, pou yo defini destine peyi a. La pa oblije ap gon goumen, m konnen tout nèg ta renmen non yo make nan listwa, se yo ki te premye minis, se yo ki te prezidan peyi a, mwen m ta renmen rete, sa wè m fè maten an, m kontan anpil, e pa de moun ki rele m Blaise, e pa de moun ki rele m ki di monchè, se Mega ki enfòme nou, mèsi Valestin pou anpil prekosyon. Se la petèt mwen satisfaksyon m nan ye. Men gen lòt moun fò yo chèf, yo gen kòtèj, machin se wou, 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 yo kontan, moun ap louvri pòt pou yo, chak moun gen satisfaksyon yon kote. Gen de moun se lè l manje yon bon ekrevis li santi l manje, men gen de moun se lè l manje yon aransò. Se lè l manje yon po bèf li santi l konfòtab. Ann pa pete kouri, ann pa goumen, ann fè sa k la a tèt repoze. Pa oblije gen manifestasyon, pa oblije gen e chwa. Ok, chwa kote ou premye minis Ariel, mwen tande ou pale, se gade pou gade avèk Claude Joseph ki la, piske se li ki la, se li ki gon gouvènman, yo abitye travay ansanm. Depi 3 mwa y ap travay avèk gouvènman sa k la. Se yo gen yo gon abitid de travay. Donk si se yo k la, m panse se yo pou n al jwenn. Donk ou nome, men ki kote, kote moun w ap dirije yo? Ou pa t ko menm enstale pou yo te, pou yo te, pou te pase kòmand, ou pa gen anyen w ap dirije. M panse la a, nou dwe fè entèvansyon a tèt repoze. Se vre, fò n pa fè yon bagay pou moutre monchè, lanmò yon lòt, ranje yon lòt. Se yon chèf leta ki mouri, e ki te gen fanmi, ki te gen pitit, e ki te gen madanm. Erezman pou madanm li, jiska prezan ki resevwa katouch, yo di li pran katouch nan 3 kote, nan epòl, nan ranch, nan fès li, e donk k ap resevwa swen, ok, k ap resevwa swen. Epi tou genyen pitit li yo ki deja kite peyi a, e mwen, yo 5 ki kite peyi a, bon, 7 è di swa. M panse sa k ap fèt la, nou dwe fè l a tèt repoze. M ta pral mande w sa, m ta pral mande w sa, wi, an palan de kesyon prezans pitit prezidan, pitit li yo, ki kote yo ye nan moman, sa k fèt pou yo, èske yo an Ayiti? Wi, yo kite peyi a la bò 7 è di swa, e mwen konfime l avèk yon sous ayewopò Toussaint Louverture, yo kite peyi a la. Alò, n ap raple, se 3 pitit o total, alò m di, prezidan te deja gen youn, ki pa t a Martine, epi te gen 2 a Martine, se sa? Si m ka. Antouka, pitit se pitit wi, Blaise. Non, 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 men sa m vle di, non, men sa m vle di pa la, non, non, se pa kesyon, e pa sa m vle di. Wi, alò m t ap gade efektif lan, m t ap gade konbyen l gen, piske w konnen se 3, se te 2 jenòm avèk yon demwazèl, se sa m toujou wè bò kote sa, e la m pote presizyon sa. Ou tande frè? Wi, gen lè timoun yo genyen kouzen, kouzin, yo deplase avèk yo, yo 5 ki kite peyi a. Ok, ok. Yo 5 ki kite peyi a, men se ta zanmi, kouzen oubyen kouzin 3 pitit koup prezidansyèl la ki kite peyi a. Li te 7 è, 7 è edmi lè yo kite peyi a jodi a. Ok. Bon, kounye a, ann pa gade sa, Ismaël, travay sa vrèman ke ou t ap fè depi maten an la. Men ann nou tounen sou kèk, ann di kèk deklarasyon ki sot fèt talè a la, sitou avèk otorite yo la. Ankò, si nou ta kapab retounen yon ti rapèl. Men, ann ap fè pridans nan sa tou, wi, Valestin, sitou avèk enfòmasyon ki kapab vin jwenn nou konsènan mèsenè yo. Mwen menm konnen ou se nèg ki vrèman souche, men mwen menm jan avè m tou, nan dè enfòmasyon ki kapab vin jwenn nou sou mèsenè yo, sitou pou n pa rantre nan fòma de foto, ou konprann tout sa yo. N ap fè anpil pridans avèk sa, wi. Toukou ankò avèk entèvansyon minis kilti ak kominikasyon an, Pradel Henriquez, ki ankò pale pou di ke nan eta de syèj lan ki genyen sa n rele jou dèy yo, si m di sa, ki o nonb de 15 jou, ke y ap demare dè demen, e epi genyen sa n rele tou kouvrefe k ap andedan eta de syèj lan. Ann gade sa non, kouvrefe a pa rapò avèk sitiyasyon sa, èske la ankò, gen de moun nou konnen ki vrèman se de vi noktin yo mennen pou kapab rantre dè eleman. Sitiyasyon an mande l ou pa, ann gade sa non. Radio Mega. Ou lwen, ou lwen de kesyon, ou pa tande kesyon byen. Ismaël, jere sa pou nou. Kopye dènye pati kesyon an. Wi, nou, m di, ou konnen gen de moun, pa rapò avèk desizyon sa, mezi sa ki adopte la bò kote gouvèneman, pa rapò nan eta de syèj lan, ladan ki gen pwen sa, kesyon kouvrefe a. E lè n konnen, gon ansanm de moun ki, yo menm, se leswa yo mennen vi noktin. Lè n di moun yo, si nou pa pral gade avèk de nèg k ap fè aksyon dwòl, non, e pa sa n vle. Pafwa, nan de restoran, nan de disko, tout sa, ou konprann, ann di medam twotwa nou yo. reyalite a non deja ki te nan kontèks trè difisil, men moman tou li mande sa, kòman ou panse, selon ou menm ou panse sa? Alò, m ka jis reponn ou, se sa k fè yo, kòman m te ka di sa, yo. Ki gen sa n rele jou dèy yo, si m di sa, ki o nonb de 15 jou, ke y ap demare dè demen, epi. Sa wè m fè maten an, m kontan anpil, e pa de moun ki rele m, e pa de moun ki rele m ki di monchè, se Mega ki enfòme nou, mèsi Valestin pou anpil prekosyon. Se la petèt mwen satisfaksyon m nan ye, men gen lòt moun fò yo chèf, yo gen kòtèj, machin se wou wou wou, yo kontan, moun ap.